M ap salye w, ou menm k ap gade videyo sa a, e si se premyè fwa w ap gade youn nan videyo m, m ap swete w la byenvni. E m ap mande w yon favè, abone a chanèl lan epi aktive klòch notifikasyon an pou ke w ka jwenn lòt videyo ke m parèt avèk yo. E sa m te ka mande w yon lòt sèvis ankò, se pataje videyo an avèk yon zanmi, yon fanmi, pou ke m kapab abouti a sa ke m ap eseye acheve a. Jodi an, sa ke m ta renmen diskite avèk nou, se kesyon gang nan peyi Ayiti. Ok. M ta renmen fè yon ti analiz sou orijinasyon, ki kote gang sòti, kiyès ki parèt avèk gang. E m ta renmen montre nou kote ke gen anpil nan nou, nou se viktim sistèm nan, anpil nan non moun k ap site nan finansman gang, kote ke se viktim sistèm nan ke yo ye tou. Byen antandi, si ou menm ou fè nouvèl, m kwè ke ou tande kote ke semèn pase an la, e menm yè, kote ke yo parèt avèk Kanada, parèt avèk yon lis e sanksyon ki gen malerezman, e m di malerezman paske se pa yon bèl bagay li ye pou peyi an, kote ou gen èks prezidan, èks premye minis, èks senatè, menm senatè e an fonksyon, depite, kote ke tout yon gouvèneman, pase ou prezan, ke non nèg yo enplike nan sa k pa sa, nan zak malonèt. Se vrèman tris. Se pa yon bèl bagay li ye pou peyi an, e sa vrèman atriste m. Men toudmèm, m panse ke se yon pa vè lavan. Ok, byen ke sa te sipoze fèt depi lontan, men m panse ke sa k ap pase kounye an, se yon bagay pozitif li ye pou chanjman e sa k ap pase lakay nou, pou jan bagay yo ye lakay nou. Si nou kab di byen, nou kapab di ke nou tout, nou gen men nou tranpe, nou tout koupab nan sa k ap fèt la. E sesi m pral eksplike poukisa m di l. Wi, ilè vrè ke nèg yo, lè m pale de nèg yo, m ap pale de entènasyonal lan, ki ap parèt avèk lis sanksyon kont moun ki swadizan ki anpeche peyi a avanse. Mwen m toujou di l e m ap toujou di l, e m panse ke gen ipokrizi nan jan bagay yo ap fèt. Se kòmsi m ta di w kounye an la, nèg yo se fòse ke yo vin oblije fòse pou yo fè yon seri de bagay. Paske w pa kab di m ke kounye yo ap parèt avèk, bon, semèn dènyè nèg yo parèt avèk Lambert Latortue, kote ke yo di ke nèg yo gen dè dekad, de dekad menm, kote ke yo enplike nan trafik dwòg. M pa konnen si nou sonje byen Guy Philippe. Guy Philippe arete depi dèzane, DEA te vin pran l Ayiti, DEA desann Ayiti l al pran anpil nèg pou kesyon dwòg. Men si nou konnen nèg yo te enplike nan dwòg, yon nèg ki te prezidan Sena, 2 èks, yon èks prezidan avèk youn ki la kounye an ki prezidan Sena, ke nèg yo te enplike nan dwòg, poukisa depi tann dat sa nou pa t janm pran yo? Poukisa se kounye an n ap lonje dwèt, se kounye an nou deside fè yon bagay, lè bagay yo dejenere, lè bagay yo rive nan pozisyon ke yo rive an? Se kòmsi m ta di w sa k ap fèt la, ou gen yon zanmi komen avèk yon lòt moun. So kounye an menm lan, yon bagay ki pase antre yo, epi kounye an yo deside yo pa pale avèk moun lan ankò, epi kounye an y ap vin di w wi, entèl oubyen entèl te konn ap di, pale de ou, men sa l te konn ap di, men sa l te konn. Men non, ou te avè l lè sa, ou t ap pale mal avè l tou, poukisa w pa di m sa lè sa, poukisa se kounye an w vin di m? Ebyen se menm bagay la ke nèg yo ap fè Ayiti aktyèlman la, paske m jije ke nèg sa yo ke y ap di ke yo gen 2 dekad, plis de 20 tan depi ke y ap fè sa k pa sa, epi se kounye a y ap rive sou yo. Tout non nèg ki enplike la yo, yo konn non nèg sa yo. M pa di ke nèg yo koupab, se pa sa ke m ap di. Yo enplike, yo te konn enplikasyon yo selon yo menm. Yo di ke yo enplike, mwen menm m pa konnen, se tande m ap tande. M konprann, m pa gen fè nan men m, m pa gen anyen. M pa kab di wi, m pa kab di non. Donk, se pou nèg yo pou pwouve ke nèg yo koupab. Se nèg yo pou pwouve ke nèg yo fè sa ke yo di yo fè yo. Men kesyon an se ke poukisa nou tann tout tan sa a, se kounye an ke n ap fè l. E ankò mwen di ke nou tout koupab, paske nèg sa yo menm k ap fè sa k pa sa, nèg sa yo ki sou pouvwa a, kiyès ki mete yo la? Se nou menm ki mete yo, de ce fait nou koupab. Ou menm ki chita, menm si w pa t vote nèg sa yo, menm si w pa t janm fè anyen, men ou konnen ke gon pakèt bagay k ap fèt, ou koupe bouch ou di ke ou pa mele nan politik, ou p ap fè politik, ou konprann, ou pa mele nan afè moun, ou pa janm di anyen. Men nou konnen gon bagay ki di w ke si w konnen ou wè yon bagay ki mal k ap fèt, ou pa di anyen, se ke ou dakò avèk sa k ap fèt la. Donk ou menm tou koupab. Donk, lè m di ke tout moun koupab la, se nan sans sa, paske nou tout, nou gon bagay ke nou fè oubyen ke nou pa t fè, ki fè ke peyi a kote ke li la kounye a. Donk, jan m te di an, m te bezwen fè yon ti analiz sou kesyon gang an Ayiti. Ok. Paske mwen menm mwen jije ke gen anpil moun ke non yo site nan bagay, vrè ou fo, moun sa yo se viktim sistèm lan ke yo ye. Aprè le départ de Duvalier, si w konn istwa w byen, ok, e sa k te rive, rive, nèg yo t ap dechouke makout nan peyi a, ok, epi aprè 5 an, kote w gen yon gouvènman aprè gouvènman, ou vin gen Aristide pran pouvwa la, vre, an 1991, je crois. Kote w vin gen Aristide ki pran pouvwa, epi w vin gen asansyon, e sa yo rele chimè a. Se sou Aristide ke nou tande pale de chimè. Se pa ke pa t gen chimè avan, te toujou gen chimè. Men moun pa t konn tande pale de chimè paske se te yon klas moun ke yo te tèlman oprese pou lontan ke moun sa yo pa t gen dwa a la pawòl. Donk sou Aristide, an kèlke sòt, li vin ba yo, sa vle di, dwa a la pawòl ke yo pale, li pou yo revandike, ou konprann, men ki pa t fèt nan yon fason ki te pou pozitiv, kote ke jan ke l te fèt la, li pa t dwe fèt konsa, e se konsa ke menm chimè sa yo, se avèk chimè sa yo ke te vin gen gang. Gang kòmanse nan Site Solèy sou Aristide, ok. So, se avèk nèg sa yo ke Aristide te bay dwa fè sa yo vle, yo te pran demokrasi a pou yon lòt bagay. Se te kraze afè moun, menm krache sou moun, konprann, moun pa ka pale avè yo. E vrè ou fo, e right or wrong, jan yo di an anglè, ke l te bon, ke l pa t bon. Paske nèg sa yo, yo te oprime yo, nèg sa yo, yo te mache sou yo pou dèzane. Donk nèg sa yo, mantalman palan, yo te oprese. Ou konprann? Donk, m pa pral di ke se te yon bon bagay ke Aristide te fè, men toudmenm, m panse ke yo te pilonnen nèg sa yo ki te nan lari an pou two lontan. Te rive yon kote, menm si Aristide pa t ba yo dwa, ke gon bagay ki t ap fèt. Te gen yon bagay ki te sipoze fèt. Nan fason ke yo te fè l lan, li pa t bon. Men gen yon bagay ki te sipoze fèt. Ebyen, se nèg sa yo, chimè sa yo, ki vin monte sou Aristide nan Site Solèy, kote ke yo menm di ke gouvènman an te konn ba yo zam, ebyen se la ke yo kòmanse avèk gang. Gen videyo sou YouTube ki ka montre nou sa tou. Ok. E avèk nèg gang sa yo, si nou konnen byen Ayiti, e nou konnen ke tout gwo biznis, izin, tout gwo faktori, se ozalantou de Site Solèy. Si m pa menm di Site Solèy menm ke yo te ye, ke anpil ladan yo toujou la. Ok, lè nèg sa yo vin gen zam nan men yo kounye a, tout chimè sa yo. Ou konprann? Donk, sa nèg sa yo kòmanse fè, yo vin tounen yon menas pou nèg ki gen biznis nan zòn nan. So sa nèg yo fè kounye a, yo kòmanse ap ramsone nèg sa yo, yo kòmanse ap pran kòb nan men mèt biznis sa yo pou swadizan ba yo pwoteksyon. So mèt biznis yo ap ba nèg yo kòb pou yo pwoteje biznis yo, pou yo pa piye biznis yo, pou yo pa boule biznis yo. So yo oblije peye nèg sa yo. E menm bay nèg yo zam, paske ou pa kab pwoteje san ou pa gen zam. Ou konprann? Donk, se kounye a ou vin gen ti gwoup sa la, li gen gwoup pa l ke l ap peye pou ba l pwoteksyon, gen lòt ti gwoup sa, ebyen se konsa ke bagay yo vin dejenere, ki vin ba w tout sa w wè ke w gen la kounye a. Kounye a li vin tounen yon pepinyè, paske ide an se ok, ou gen yon gwoup gang la, nèg yo gen zam nan men yo ap bagay. So, lòt nèg sa la, l pa ka fè anyen, li fòme gwoup pa l tou. Ou konprann? Epi bagay yo vin nan pwen ke yo ye jodi an. E m di ke anpil nan nèg sa yo ke nou ap site an, yo se viktim sistèm lan, paske yo te oblije peye gang yo pou yo ba yo sekirite. Ok. Menm jan tou, kote w gen anpil nan yo ki pa dakò, paske m konnen, si m sonje byen, m t ap gade yon videyo sou pwopriyetè Chodeco sa, kote l te di ke l te prèske fèmen, paske nèg yo te vin tèlman ap mande l kòb ke l pa t genyen, ke l pa t ap fè pou l te peye nèg yo. Donk, moun sa yo se viktim ke yo ye tou. Ou konprann? E si nou vle pran bagay la pli lwen pou nou gade, nou kapab di ke nou tout, tout moun k ap fè biznis kounye a, yo nan finanse gang. Paske kisa? Gang yo ale la, ale pou yo ba yo anvlòp, yo ranmsone yo, pou yo ba yo kòb, pou yo kapab fonksyone. Donk, si w ap bay gang kòb, ke se fòse yo te fòse w, menm jan yo te fòse lòt moun sa yo, donk w ap finanse gang tou. Donk, si yo di w, ke w vòlè yon ze oubyen w vòlè yon bèf, se yon vòlè ke w ye, nan sans sa. Ou konprann? M p ap pale de moun ki envòlv nan sa k pa sa, m ap pale de moun ke yo fòse, ou konprann, pou yo bay lajan, pou yo ka ba yo pwoteksyon. Donk, moun sa yo, ce sont des victimes aussi. Paske gen anpil moun nan moun sa yo, se de dur travailleurs, moun k ap travay 6 jou pa semèn, ki te lakay yo a 6 è di maten, rantre a 9 è, 10 è di swa. Ou konprann? Paske moun sa yo travay di tou. Donk, se pa vrèman tout moun, se pa tout moun vrèman ke non yo enplike. Paske somehow, d'une façon ou autre, moun sa yo vin tèlman bon. Se moun ki gen lajan, yo tèlman bay nèg sa yo kòb pou yo pwoteje biznis ke kounye a non yo vin enplike, m pa di se le ka pou tout moun, men genyen ladan yo, se sa ke li ye. Paske gen non lòt moun ki pral vini toujou, nou pral tande. Donk mwen menm kesyon mwen genyen an, se ke èske nèg sa yo ki swadizan te kreye gang oubyen ki still ap finanse gang, ok, èske non nèg sa yo pral parèt avè yo? Donk n ap swiv. Paske gen non nèg ki parèt la yè ke nou t ap tann pou yo vini, yo vini avèk yo. Donk, n ap swiv, n ap swiv. Donk, m swete ke nou konprann sa m vle di a e ke nou senpatize a moun sa yo tou. Paske gen de non moun ke yo sal, ke medya parèt avè l pou yo toujou pran ba yo kouri avè yo, san ke yo pa konn nan ki kondisyon. Mwen, mwen renmen rete tann pou m wè lè m gen prèv a la men, pou m ka pale, paske m pa renmen al site non moun lè fini pou anyen, pou sal non moun lan. Epi pou moun lan vin menm nan peyi an ke l pa ka viv ankò. Ou konprann? Donk se ti pwen sa ke m te vle ale avè nou, paske m pa konnen si gen moun vrèman ki te janm fè analiz sa pou yo panse jan ke bagay yo ye an, jan ke gang yo, gen yon seri de moun ki vin oblije nan finansman gang kont volonte yo, e ke se fòt sistèm lan, se pa fòt yo. Se fòt sistèm lan. Donk se sa m te vle pataje avèk nou, e jan m di nou an, abone a chanèl la, epi aktive klòch notifikasyon pou ke nou kapab jwenn lòt videyo ke m pral avèk yo. Mèsi.